Merci beaucoup à chacun de vous. Et c'est un plaisir, vraiment un grand plaisir d'être ici ce aujourd'hui. Question de vous présenter cette réflexion autour de la thématique suivante, la crise identitaire haïtienne au regard du système éducatif haïtien et comment l'haïtien peut-il s'identifier dans le monde d'aujourd'hui. Alors, Mozart Jean-Louis, qui est-il ? Il est, comme vient de le dire Maître Ralph, il est normalien supérieur en histoire et géographie. Actuellement, j'enseigne l'histoire et la géographie au lycée Cléoville Bonneux des Côtes-de-Fer. Également, je suis journaliste et je travaille comme encadreur d'enfants et de jeunes à l'église wesleyenne des Côtes-de-Fer à titre de directeur du centre de développement pour enfants et jeunes HA 0899. Également, et j'ai étudié l'histoire et la géographie à l'école normale supérieure de l'Université d'État d'Haïti à Port-au-Prince, comme M. Ralph, là, il y a étudié la philosophie également. Et j'ai des études en cours à la faculté des sciences humaines en communication sociale. Donc, je travaille depuis environ 4 ans au niveau de la communauté des Côtes-de-Fer. Et je suis originaire de Massieu, une petite localité non loin de Carrefour Georges. E pandan ou di sa, m sonje an 2011, m te konn soti Kafou Jòj apye, travèse Pon David pou vini nan seminè yo te konn ap fè pou, se pa t BACOP yo te rele l lè a non, men li te gen yon lòt non, yo te konn ap fè nan lise a lòske m te lòt bò a. E, se Mèt Gala, vwala, m sonje lòske ou vini, pafwa ou soti lwen, ou pa ka jwenn plas pou chita. Donk se yon long istwa. E se avèk fyète, avèk kontantman jodi a mwen devan nou la, non pa kòm yon elèv ki te nan yon kolèj, ki te vini nan kou nan lise a, men pito kòm yon entèvenan. Se yon fason pou di jèn yo, ou kapab la tou demen, il suffit que ou disipline tèt ou, il suffit que ou kwè nan yon rèv. Mwen m pa t konn vin lekòl sou motosiklèt e m pa t sot Kafou Jòj pou m te vin bò isi a sou motosiklèt. Men gen de moun la, li pa fè 15 minit ap mache apye si l pa gen gaz. Sa vle di se moto a ki defini moun. Donk, domèn de definisyon, li pa kapab fòseman yon objè, men se pito yon rèv e de objektif. Ebyen, nou pral fè ti koze ansanm. Mèsi pou akèy la, a staff lise a, kò pwofesoral la ki la, vrèman tout ekip la, e pwomosyon pou mete, vrèman, tout mes félicitations. E m kwè ke nou se jenerasyon sa a ki pral ranplase sila yo ki la jounen jodi a. Donk, si n t ap tradui sijè a, nou t ap di se kriz e se difikilte yon jèn ayisyen gen pou l idantifye tèt li jounen jodi a. E pwoblèm sa a, li lye a reyalite peyi nou, a Leta ki pa mete sa n ta kapab rele de politik piblik an plas pou pèmèt ke ou pozisyone w nan mond, nan mond lan, e se yon mond ki trè trè difisil, ki karakterize pa la mondyalizasyon, la globalizasyon, sètadi le monde d'aujourd'hui c'est un village unique, pa de fwontyè vrèman entre les territoires, paske Koup d'Afrik dè Nasyon k ap jwe aktyèlman an Kot Divwa, mwen menm ki la a Grigri, mwen menm ki la a Kafou Jòj Kot de Fè, n ap gade l an menm tan ke moun ki o Japon an, ke moun ki Ozetazini Damerik la, o Chili, o Brezil, eksetera. Sètadi, dans le monde d'aujourd'hui, donc c'est un monde caractérisé par la disparition des frontières. Men, si n ap viv nan yon monn konsa, nou menm kòm jèn ayisyen, kòman n kapab parèt tèt nou, kòman n kapab idantifye nou? Donk se pwoblèm sa a nou pral gade jounen jodi a. Nou di ke lidantite ayisyèn ojodwi li an kriz, paske ayisyen an pa kapab idantifye l. Ebyen, n ap eseye gade avèk ou kèk mo kle, n ap eseye gade avèk ou tèm kle yo, an n di se sosyete, idantite, edikasyon, epi mo kriz. Dabò, kisa yon kriz ye? Alò, kriz se yon mo pliridimansyonèl, sètadi an fonksyon de domèn w ap evolye a, w ap konprann kriz yon fason. Pa egzanp, lòske di yon kriz sanitè, donk, kesyon kowonaviris ki te vini an 2020, donk te fè tout lemonn an kriz. La a se yon kriz sanitè. On moun kapab tonbe, li mouri, yo di li te fè kriz kè, li fè yon kriz kadyak. Sa se yon kriz li ye ankò. Genyen kriz an istwa. Lòske yo di, pa egzanp, la crise de 1946, La crise de 1929, la crise d'Haïti actuellement, parce que depuis la mort de Jovenel Moïse jusqu'à aujourd'hui, se yon peyi ki an kriz. E se yon kriz ki gen la, e kriz sa, petèt se timoun nou yo ki pral fè devwa ladan l e pi devan. Alò, se yon bagay ki te kapab grav, wi. Pou ta wè timoun ou al nan egzamen, li pa pase, pitit mwen, oubyen pitit ou, Ralph. Poukisa? Paske te gen yon sijè ki te soti sou Ariel Henry, epi li pa t metrize l byen. Ou konprann? Sa se yon bagay ki te ka ba w remò, wi. Non sèlman pou le moman la, peyi a kraze nan men mesye yo, e egalman, pou yon moun al etidye le contexte de crise depuis la mort de Jovenel Moïse rive jounen jodi a, se yon peryòd ki pral trè difisil nan listwa, paske tèlman gen bagay ki pase nan moman. Ebyen, kriz an istwa la, se lòske yon popilasyon pèdi konfyans nan gouvèneman. Donk, lòske yon popilasyon pa fè konfyans avèk moun k ap dirije yo ankò, lè sa a, nou di nou nan yon kriz. E se sa k rive la a aktyèlman nan peyi Dayiti. Nou pa fè ankenn konfyans ak moun k ap dirije yo. Okontrè, popilasyon an oubyen nou menm nou mande moun sa yo pou yo bay tèt peyi a. La, nou nan yon sitiyasyon de kriz. Ebyen, kriz la m gade ansanm avèk ou a la, ki se kriz ki lye avèk idantite kiltirèl la, ebyen, se yon peryòd, yon fenomèn kote li difisil pou fè yon chwa. Se nan sa nou ye jounen jodi a ann Ayiti a, se ke li difisil jounen jodi a pou chwazi idantite w. E li difisil pa rapò a kontèks mond lan. Donk, lefètke li difisil, li difisil se paske gen de chanjman majè ki genyen nan mond lan jounen jodi a. E lefètke w ap viv nan yon mond ki domine pa yon seri de peyi, ki domine pa yon seri de kilti, paske peyi sa yo gen plis lajan, yo gen plis mwayen, yo gen plis zouti kominikasyon, yo gen entènèt, yo gen televizyon, yo gen gran radyo pou yo, sa n ta kapab rele veyikile kilti yo. Ebyen, ou menm kounye a, sa w genyen kòm idantite kiltirèl yo, yo vin trete an paran pòv. Donk, kisa idantite kiltirèl la ye? Ebyen, se sa ki idantifye w kòm kominote, sa ki idantifye w kòm peyi, kòm rejyon, kòm nasyon. Pa egzanp, la créativité des artistes, atis nou yo k ap fè penti, k ap fè braslè, k ap fè goumèt, k ap fè yon seri de chèz, de bagay, chapo, de rad, de bagay atizanal. Donk sa yo, yo karakterize idantite kiltirèl nou. E mizik nou, le konpa dirèk, li karakterize nou, paske depi w di konpa, ou di Ayiti. Depi w di zouk, ou di Matinik, ou di Gwadloup, menm jan w di salsa, ou di Kiba. Donk, chak peyi yo, rejyon yo, gen de bagay ki idantifye yo. Lòske w di le créole, lòske w di kreyòl, ou wè Ayiti, ou wè la région des Caraïbes, paske Matinik, Gwadloup, se de peyi ki itilize kreyòl. Donk, kreyòl la, li idantifye nou. Lè ou di, pa egzanp, diri sòs pwa legim, li idantifye nou kòm peyi. Lòske w di le vodou, ou di vodou, li idantifye w. Sètadi, kèlkeswa nivo w ta ye nan legliz katolik, lè w rive yon kote, yo di w pale de peyi w, ou pa ka pè pale de vodou. Sa p ap fè w pa al nan syèl pou sa. Paske li karakterize w kòm pèp. Kèlkeswa nivo w ta ye nan legliz pwotestan, lè yo di w pale de peyi Dayiti, fò w pale de vodou. Paske nou se desandan dè Afriken e lòske nou te nan kesyon batay pou lendepandans e diran lesklavaj, vodou, selon sa listwa rapòte, li te jwe yon wòl kapital nan revolisyon nan peyi Dayiti, ki vin fè ke le vodou kòm relijyon, li karakterize nou. Donk li idantifye nou kòm nasyon. Donk sa fè pati de kat kiltirèl nou oubyen idantite kiltirèl nou. Lòske nou di ladans, ladans konpa, e mòd tou nou itilize sa nou di rele lamòd, donk yo idantifye nou. Edikasyon se yon ansanm mwayen ou mete pou asire fòmasyon yon moun, yon ansanm zouti ou mete an plas pou rive. Donk, lòske yo di les sciences de l'éducation, ebyen, sciences de l'éducation, li gade la pédagogie, li gade la didactique, Li gade yon ansanm de paramèt ki pèmèt ke lòske yon pwofesè rive devan w, li aprann ou yon bagay. Ou menm, ou resevwa sa e li vin ba ou a. Donk, edikasyon an se yon ansanm de mizanplas ki fèt, yon seri de mwayen yo mete. Se li menm ki vini avèk sa nou rele les politiques éducatives. Li di ke yon timoun ki nan nouvo segondè 4 kounye a, ebyen, l ap etidye de l'occupation américaine à la chute et à la crise de 1991 ki bay depa Aristide. Li di si w nan LS2, w ap etidye de 1804 à 1880, yon bagay konsa. Sètadi, li vini avèk des politiques éducatives. Donk, e sosyete a, se kiyès? Se mwen menm, se ou menm, se nou menm ki la, se ansanm moun yo ki la. Donk, se sa nou rele sosyete a. Se peyi a, se Leta kote n ap viv la a ki karakterize, paske pou pale de Leta, fòk dabò gen yon tèritwa, donk ki limite pa de fwontyè. Fòk genyen yon popilasyon, fòk gen yon ansanm moun k ap viv la, e fòk genyen tou yon rekonesans entènasyonal. Ou pa ka di w se yon Leta san pa gen de lòt peyi ki rekonèt ou kòm Leta. Dans le concert des nations, an ta di l'Organisation des Nations Unies se youn nan òganizasyon entènasyonal ki sèvi kòm abit nan mond entènasyonal la pou deside yon seri de bagay. Malgre ONU an li trè politik, men nou kwè ke lòske l'ONU rekonèt ou kòm yon nasyon, l ap pèmèt ke lòske gen katastwòf natirèl, li fè de entèvansyon, li pote èd, si gen de kriz politik, yo kapab voye de misyon e vini pou mete lapè. Bon, anpil fwa misyon yo vini vrèman, yo vini perenize enstabilite a, men kanmenm yo gen wòl yo nan mond lan. Ebyen, m sot gade ansanm avèk ou konsèp idantite kiltirèl, edikasyon, sosyete, kriz. Sa yo se konsèp kle nou sot gade nan sijè a. Men egalman, si n ta gade Ayiti, li pa genyen sèlman de karakteristik kiltirèl, men li genyen egalman de karakteristik fizik. Lè nou di yon ansanm de depatman, yon ansanm dawondisman, yon ansanm de seksyon kominal, yon ansanm de katye, sa fè pati de idantifikasyon fizik peyi a. Lè nou di plèn yo, montay yo, vale yo, eksetera, sa yo, yo karakterize peyi a sou le plan fizik. Karakteristik sou le plan sosyal, se kote nou rete, e fason nou manje, fason nou dòmi, swen sante nou resevwa, kantite medsen pou yon abitan. Donk, sant de sante yo, sa lye avèk de pwogram, de pwojè sosyo. Egalman, peyi a li gen yon idantifikasyon ekonomik. Kisa nou fè kò pou nou viv? Poukisa direktè Ostèn ki la, li menm li travay nan kès popilè, li nan kesyon finans, kesyon lajan, alòske mwen menm se pwofesè lekòl, gen yon lòt ki nan kesyon motosiklèt, gen yon lòt yo rele madan Sara, genyen ki vann nan mache a, genyen se doktè, genyen se enfimyè, eksetera. Donk la nou nan lansanm dè sektè de lekonomi, e sektè primè, sektè segondè, sektè tèsyè. Donk sa yo, yo fè pati de idantifikasyon ekonomik peyi a, nan ki sektè nou travay pou nou fè lajan. Men, youn nan bagay ki enterese nou jounen jodi a, se pa espas fizik peyi a, se pa reyalite ekonomik lan, men nou pral gade reyalite sosyal e kiltirèl peyi a. Men avan, nou menm ki la a, kòm moun, ki kote nou soti? Kiyès nou ye? Selon sa lasyans, selon sa listwa rapòte. Ebyen, nou pral gade ansanm avèk ou la formation de la nation haïtienne. Nou menm k ap viv nan peyi a jounen jodi a, kijan n te fè pou nou rive la? Ebyen, avan larive de Christophe Colomb, ki se yon navigatè italyen ki ta prale Ya, ki se yon navigatè italyen ki ta pral an misyon pou Lespay, le roi Ferdinand et la reine Isabelle, ebyen, yo te vle ale ann Azi à la recherche de yon seri de pwodui presye, epi wout lès la te vin bloke, e yo t ap chache yon mwayen pou pase pa lwès. E se nan eseye pase pa lwès, yo pral tonbe sou zòn Karayib la, les Bahamas. Yo pral tonbe sou Ispanyola. Donk, Ayiti, Kiskeya, Boyo, ke yo pral rele yo menm la Petite Espagne, yon fason pou yo enstale yo. Ebyen, lòske yo te rive, yo te jwenn de moun ki t ap viv sou espas la, nan espas la. Men gon bagay yo toujou di nan istwa peyi a, yo ansenye nou, se Christophe Colomb a découvert l'Amérique. Se kòmsi Amerik pa t janm egziste, se Christophe Colomb ki te vin fè l egziste. Non, se pa sa ditou. Si kounye a ou deplase, ou rive yon kote, ou jwenn yon ekip moun la ki gen òganizasyon politik yo, ki gen òganizasyon ekonomik, sosyal e kiltirèl yo, ou deside se yo ki dekouvri yo. Ou pa vin dekouvri yo. Se ou ki te vin fè dekouvèt la pou tèt ou. Donk, Christophe Colomb n'a pas fait la découverte de l'Amérique pour les Américains, li pito fè la découverte de l'Amérique pour les Européens. Donk, dekouvèt li te vin fè a, se pou yo ann Ewòp ki pa t konnen si te gen yon espas ki rele Amerik. Donk, yo pa kapab pale la de découverte de l'Amérique. Donk, yo pa kapab pale l pou Tayino yo. Yo pa kapab pale de dekouvèt pou Sibone yo, pou Arawak yo. Yo pa ka pale de dekouvèt pou les Aztèques, les Mayas, les Incas. Nou kapab pito pale de dekouvèt pou Lewòp, paske se Ewòp ki pa t konnen egzistans grann tè sa a, ke malerezman Christophe Colomb pral mouri, li pa konn si li te dekouvri. Donk se Amerigo Vespucci an 1507 ki pral di ke malerezman se pa ann End Christophe Colomb te rive vre, se nan yon nouvèl tè, se yon nouvo espas. Ebyen poutèt sa, yo bay kontinan an pote non navigatè italyen sa a ki rele Amerigo Vespucci, e nan Amerigo a nou jwenn Amerik. Ebyen, yo te jwenn yon ansanm de moun ki t ap viv la. E moun sa yo, yo di yo te soti ann Azi, yo te travèse le détroit de Bering, yon espas ki sitiye ant Lewòp e Lamerik. Donk, gen yon ansanm de moun ki te la deja. Ebyen, rankont ant moun sa yo ki soti ann Ewòp, ki vin jwenn avèk Arawak yo, sa nou rele les autochtones, kolon yo ki vin rankontre avèk moun sa yo, ebyen, sa vin fè ke vin gen yon brasaj, paske moun sa yo pi devan pral fè pitit antre yo, e pral gen yon brasaj. Ebyen, lòske Endyen yo mouri pa milye, yo te bezwen toujou kontinye avèk la kolonizasyon, e sitou yo te remake espas Amerik la, li te vrèman florisan, li te vrèman gen anpil byen ladan l, poutèt sa, e notamman Ispanyola, Ayiti, ebyen yo te rele la Perle des Antilles, poutèt sa yo te fè vini soti ann Afrik de nwa pou al kontinye travay trè di pou eksplwate resous yo, pou mennen ann Ewòp al jwenn blan je vèt ann Ewòp. Ebyen kounye a, nan espas peyi Dayiti a, genyen lèzendyen, genyen lèzespanyòl e genyen lèzafriken. Donk, espas sa a se yon rankont antre twa mond, Lewòp, Lafrik e Lamerik. Ebyen, moun sa yo, yo pral fè pitit antre yo. Ebyen, diran tout peryòd kolonizasyon an, nou pral pale de lè blan, yo pral pale de afranchi, ki se pitit yon blan avèk yon esklav, oubyen de nwa tou yo te deside rann lib paske yo estime ta kapab fè yon travay, e notamman lè esklav a talan. Egalman, yo di lè esklav se moun nwa yo. Depi la, nan espas Ayiti a, a Sendomeng, vin gen yon pwoblèm de klas, paske blan an, li pa rete menm kote avèk afranchi a, li pa fòseman rete menm kote avèk esklav la, paske vin gen yon diferansyasyon sosyal. Donk, moun ki blan an, li toujou wè tèt li anlè nèt, e l anlè nèt vre, li gen tout privilèj yo, li p ap travay, li p ap fè anyen. Gon moun ki soti ann Afrik, yo te anchene travèse loseyan Atlantik pou vini dan la Karayib vin travay. Yo rele moun sa a esklav. Se li menm ki dwa travay pou moun blan. E afranchi a li menm, lefètke blan an te kenbe m, l al nan relasyon ansanm avèk mwen, malgre m pa t vle l, te vyole m, mwen ansent, ebyen, lefètke pitit mwen an gen yon ti koulè pa twò, ki pa twò blan, pa twò nwa, ebyen yo rele l afranchi. Sètadi se melanj ant yon blan avèk rès la, otomatikman ou se afranchi, ou vin gen yon ti privilèj anplis de esklav la. Ebyen, se poutèt sa jounen jodi a w ap gade nan peyi a, w ap wè oubyen la a, grigri gen anpil moun wouj, sa nou rele grimèl yo, konsa tou gen anpil moun nwa, gen anpil moun ki pa ni wouj nèt, ni nwa nèt, men ki enpe bren, donk ki klè, jan nou rele yo a. Se orijin nou kòm pèp, kòm ras. Ebyen, se sa. Donk, pou nou rive endepandan, nou vrèman te mete fen a sistèm kolonyal esklavajis la. Nou voye blan je vèt ale. Nou di kounye a, nou lib kounye a. 1804, c'est la naissance de l'État haïtien. Paske avan, nou te gen yon leta kolonyal. Se sa k fè avan l'arrivée de Christophe Colomb, se, nou ta kapab pale de yon òganizasyon, de yon leta prekolonyal, avan la kolonizasyon. Avèk l'arrivée de Christophe Colomb, les Espagnols, ebyen, nou kapab pale de yon leta kolonyal, sètadi 1789 a 1804, kote ke n ap voye sistèm sa ale, pou nou chita, pou nou panse ekonomi pou tèt nou, pou nou panse òganizasyon politik pou tèt nou, paske se pa Lafrans ki dwe foure bouch nan istwa peyi sa a ankò. Li pa gen dwa pou l deside men kisa n dwe plante, men ki kote n dwe rete, men konbyen depatman n dwe genyen. Ebyen, la a nou pale de yon leta, yon peryòd dekolonyal. Sètadi, nan mouvman pou revolisyon an, nou pale pito de yon peryòd dekolonyal kote n t ap dekolonize. E apati de 1804, se yon leta pòskolonyal, sètadi aprè lakolonizasyon, oubyen yon leta nasyonal. Sètadi, avèk 1804, le premye janvye 1804, Ayiti est né. Poukisa nou di li fèt? Se paske avan se Lafrans ki t ap deside pou nou. Yo vini avèk le pacte colonial ou le système de l'exclusif ki di men ak kiyès nou dwe kòmèse, men ak kiyès nou dwe fè kòmès. Yo vini avèk yon zouti ki rele le code noir. E selon le code noir, esklav la se yon bèt li ye. Li pa gen diyite. E jounen jodi a, si w wè w fèt, ou gen ak de nesans, pa panse lè w te esklav ou te gen ak de nesans. Si w wè jounen jodi a, nan eta pòskolonyal la, nan leta nasyonal la, ou wè w ap fete anivèsè, pa panse avan 1804 ou te ka deside w pral fete anivèsè. Ou te ka di men nan ki fanmi ou te soti, ou te gen ak de nesans. Pa panse ou te gen ak de maryaj. Donk bagay sa yo, ou pa t gen dwa avè yo avan, e menm non ou pa t gen aksè a yon idantite. Paske esklav la, li te pote non mèt li. E Ralph Jean, kòm pwofesè isi a, si ou te yon kòmandan, si ou te yon grandon nan tan lakolonizasyon, yon moun ki la pa t ap ka rele jan l rele a. Yo t ap tanpe l, yo t ap make RJ, Ralph Jean, yon fason, si w sove w al Okay, ebyen, moun ki pwopriyetè desklav Okay la, l ap wè RJ, l ap voye w tounen sou abitasyon kote w te ye Pondefè a. Paske l gentan konnen se sove w sove, y ap voye w tounen. E jounen jodi a, nou gen yon idantite. Paske depi 1804, n ap panse pou tèt nou. Ebyen, fòmasyon sosyal peyi a, li fèt de 1804, nou konnen la prezidans avi avèk Jean-Jacques Dessalines, nou konnen l avèk Pétion, la constitution de 1816, nou konnen kòm rejim politik, nou konnen la royauté avèk Christophe, nou pral konnen la prezidans avi ankò avèk Boyer, nou pral konnen la prezidans avi avèk Soulouque, nou pral konnen l avèk Geffrard ankò. Vrèman, tout olon de diznevyèm syèk la, nou pral jwenn lit antre pati liberal e pati nasyonal. Se vre nou fin voye blan yo ale, men nou menm anndan peyi a, li te difisil pou nou fòme sosyete a, pou nou stabilize sosyete a, paske se te kriz sou kriz. An 1806, nou tiye Desalin, kriz. An 1843, apre 25 an Bwaye fè ap dirije, nou voye l ale, kriz ankò. An 1867, 1869, kriz sou prezidans a la. 1870, peyi a pral divize an twa pati. 1888, nou voye Salomon ale, Crise de succession de 1888 entre Saïd Télémaque avèk, e ki pral mouri, ou pral jwenn Florvil Hyppolite ki pral yon prétendant à la présidence, également, ou pral jwenn François Delisle légitime, se yon kriz li ye. An 1902, lòske Sam fin ale, nou tonbe nan kriz ankò, la guerre civile de 1902. 1911, 1915, kriz ankò. De 1911 a 1915, kat prezidan pase nan tèt peyi a. E se nan menm kontèks sa a, Etazini pral pwofite pou l debake anndan peyi a. Paske l estime ke te gen enstabilite politik de 1911 a 1915, ou pase anpil prezidan. Michel Oreste, Oreste Zamor, Davilmar Théodore, Vilbrun Guillaume Sam. E avan Michel Oreste, te genyen Cincinnatus Leconte. Sa vle di se te yon peyi ki te enstab e Etazini pral pran sa kòm pretèks pou l debake nan peyi a. Paske an 1915 yo debake ann Ayiti. Men Ayiti te deja nan vizè yo, paske depi an 1898, Kiba te toujou okipe pa Lespay e yo te al nan gè avèk Lespay, yo okipe Kiba. Menm peryòd 1898, 1899 sa a, yo pral pèse le canal de Panama. Donk, kanal de Panama, otomatikman, li pèse, li pèmèt ke yon bato k ap soti Ozetazini, k ap soti Florida pa egzanp, olye l al pase Chili pou l al remonte les côtes du Pérou, Ekwatè, li oblije tou travèse, ann ta di o milye de kontinan an, l al tonbe dirèkteman nan oseyan Pasifik. Ebyen, Etazini te gen pwojè pou l te vini okipe tout espas la depi Kanal Panama te trase. Ebyen, avèk lokipasyon amerikèn, se pral yon lòt reyalite, paske Ameriken yo vini, yo vin reoryante tout sa k te fèt depi 1804. Le mouvement des cacos, le mouvement des piquets, yo efase bagay sa a, yo tiye Benoît Batraville, yo tiye Rosalvo Bobo, e egalman, yo vini avèk lame yo, e tout wo grade nan lame pandan okipasyon amerikèn nan, yo te voye yo al fòme Ozetazini Damerik. E moun sa yo ki te nan lame a, sòlda lame sa a, yo pa t o sèvis de peyi a vrèman, yo te pito o sèvis dè enterè ameriken. Ebyen, tout ventyèm syèk ayisyen an, aprè lokipasyon amerikèn, ou pral jwenn yon ansanm de lòt prezidan ki vini jiskaske nou tonbe nan Duvalier. Donk, se depi 1804 a ojodwi, se yon peyi ki konnen sa ki rele deja la prezidans a vi. Nou konnen la royauté, nou konnen l'empire, nou konnen gouvèneman efemè, nou eseye tout bagay deja, Mèt Ralph. Mwen ap repran pou ou. Nou konnen la prezidans a vi avèk Dessalines. Nou tiye l. Li pa gen rezilta. Nou pral konnen l avèk la constitution de Pétion 1816. Pétion di tèt li, li prezidan avi. Sa vle di, e lè l mouri, l a mete yon ti zanmi l, yon ti mennaj li. Misye pral mouri an 1818. Bwaye vini, li fè 25 an. De 1818 a 1843. Aprè 25 an o pouvwa, bilan Bwaye te prèske nil. E youn nan pi gwo derespektan l pral fè. Apre, m di w tout mizè n te pase nan esklavaj, li aksepte desann lonè peyi a. Li aksepte bay pilonnen drapo peyi a. Lòske an 1825, li pral aksepte di Lafrans, m rekonèt tò m paske m te retire w, m rekonèt tò m paske m te retire tèt mwen nan esklavaj, nou pa t dwe bat lame napoleyonyèn. Poutèt sa, l aksepte pou l peye 150 milyon de fran pou n rekonèt endepandans nou. Se kòmsi ta di w se yon moun ki vin la k ap ban m kou. M kenbe w, m bat ou byen bat. Aprè sa ou rele m, malgre m te gen rezon, ou fè m peye paske w te vin anmède m. Se sa k rive. Ebyen, nou konnen gouvènman efemè, nou vrèman konnen prèske tout rejim politik deja. E depi 1986, nou nan yon demokrasi ki poko janm ka pran fòm li. E jounen jodi a, depi 2021, tout enstitisyon nan peyi a p ap fonksyone. Le Palais National, li pa fonksyone. Bon, l ap fonksyone nan le sans ke toujou gen gad yo anndan USGPN, toujou gen nèg ki antre anndan an al fè bèl manje, bèl dine. E donk Palè Nasyonal kòm enstitisyon li pa fonksyone. Le Parlement li pa fonksyone nan moman an. Alòske chèf, tout senatè, tout depite, pa senatè non, tout anplwaye palman an toujou soti. Sa vle di ke yon moun ki sekretè palman an, paske palman an li menm li fonksyone an pèmanans, malgre manda palmantè yo fini, ebyen pèsonèl la, sekirite, chofè, moun sa yo kontinye touche. Ebyen se nan reyalite sa n ap fonksyone jounen jodi a. Èske gen yon kazèk nan peyi a ki gen manda toujou? Èske gen yon azèk? Èske gen yon majistra k ap fonksyone vrèman? Non. Se yon peyi tout enstitisyon yo nètman disfonksyonèl e jounen jodi a se yon grenn moun ki nan tèt peyi a k ap fè tout bagay ki rele Ariel Henry. Ebyen, fòmasyon sosyete a, ou pa ka wè l, ou oblije wè l avèk politik piblik yo te mete an plas. Notamman jounen jodi a, majorite moun te kite pwovens, te vin gen plis moun ki ap viv lavil anndan peyi a ke moun ki ap viv andeyò. Malgre kounye a gen yon dinamik de retour, paske avèk ensekirite a gen anpil moun kounye jounen jodi a k ap retounen kounye a. Men avan, se te moun ki t ap kite andeyò pou ale lavil, e se oryantasyon politik piblik yo nan fòmasyon sosyal peyi a ki te bay sa kòm konsekans. Leta ayisyen et sa politique éducative dans la conservation de l'identité haïtienne. Lè nou fin eseye gade diferan etap ki te genyen, nou fè yon sivòl nan fòmasyon sosyete a, ki kote n soti kòm nasyon, nou pral eseye gade kounye a, lekòl ki egziste nan peyi a, ki enplikasyon yo genyen nan fòmasyon sosyete a. Klas reveye w, paske n ap antre nan petèt pati ki pi enpòtan nan sijè a. Eseye gade kounye a nan konsèvasyon idantite nou kòm nasyon, ki enplikasyon Leta ayisyen? Sonje nou di, kòm nasyon nou fòme apati de moun ki te la avan Christophe Colomb, les Taïnos, les Arawaks, les Caraïbes. Nou fòme apati dè Espanyòl, dè Ewopeyen ki te debake, ke se swa les Espagnols dans un premier temps et les Français dans un second temps. Nou fòme apati dè desandan d'Afrik, ke se swa moun ki te soti nan wayòm Dahomey an Afrik, te soti o Benen, o Nijerya, e a l'île de Groix, je crois. Tout sa yo, se yon melanj antre 3 moun sa yo soti nan diferan rejyon sa yo ki bay mwen menm avèk ou jounen jodi a an fonksyon de koulè nou. E moun sa yo, yo kite des héritages pou nou. Fransè a, li kite kòm eritaj lang fransè a. Li kite kòm eritaj fason m abiye jounen jodi a, paske nou abiye an fonksyon de fransè yo. Fason nou manje sou tab, fòk gen kiyè, fòk gen fouchèt, fòk gen kouto. Sa yo kite l pou nou. Alòske nou menm kòm desandan d'Afrik, depi n te fin jwenn kwi, moso kwi nou la a, nou jwenn yon kiyè ki te gen dwa fèt an bwa, nou pa t bezwen pil fouchèt, pil sesi, pil sela. Men jounen jodi a la, si m t ap manje la a, yo ta wè m ap manje diri a, m pa itilize fouchèt. E si yo ta wè m vin la, pa egzanp, gon rad m mete sou mwen, timoun sa yo te konn ap di kote l pral la a? Paske pou gon idantite fòk ou sanble avèk Lewòp, fòk ou sanble avèk Lamerik di Nò, alòske nou gen pwòp idantite pa nou. Ebyen, ki wòl Leta ayisyen nan politik li adopte? Nan konsèvasyon idantite nou kòm pèp, Leta ayisyen patisipe grandman nan kraze l. Premyèman, n ap gade lekòl yo. Majorite lekòl ki anndan peyi a se lekòl relijyon. Lekòl pwotestan ak lekòl katolik. Kantite lekòl Leta genyen an, se anviwon 20 pousan ke l ye. E 80 pousan se lekòl legliz. Keseswa legliz pwotestan, Legliz katolik. Yon peyi ki kite lekòl li se nan men legliz li ye, l ap difisil pou l avanse. M ap repran. Yon peyi ki kite lekòl li se nan men legliz li ye, se legliz k ap fè lekòl pou li, l ap difisil pou l avanse. Paske lè moun ta panse wout, panse pon, panse teknoloji, men se retou Kris wi n ap prepare nan lekòl legliz nou yo. Lè pou timoun nan ta nan laboratwa de chimi, pou l ta nan laboratwa de fizik, se katechèz wi n ap ansenye l. E se yon bagay ki difisil pou yon timoun double yon klas paske li pa t fè mwayèn pou katechèz. Se yon betiz. Oubyen l double klas la paske li pa t fè pwen pou Bib. Alòske nou di nou nan yon repiblik ki layik, sètadi peyi a pa gen relijyon ladan l. Èske lè n al egzamen leta nou wè gen katechèz kòm matyè? Èske gen Bib kòm matyè? Men sou ki baz kounye a pou m deside yon timoun p ap pase paske l te fè 15 sur 100 pou katechèz? La se yon gwo pwoblèm li ye. E Leta ayisyen rekonèt tout bagay sa yo, li kite l pase. Le créole trete an paran pov nan lekòl nou yo. Gen de lekòl, si w pale kreyòl, yo ka voye w al fè yon semèn lakay ou. Kòmsi kreyòl la pa lang. Gen de lekòl, si pwofesè a fè yon kou an kreyòl, y ap voye l tounen. Li pa gen konpetans pou l fè kou nan lekòl sa a paske l pale kreyòl. Kòmsi kreyòl la pa lang. Gen lekòl, timoun nan al nan direksyon an, l adrese sekretè a, l adrese direktè a, li pa reponn, sou baz li pa pale franse ansanm avè l. Se betiz. E Leta ayisyen pa vini avèk yon politik edikativ pou l di ke gen de bagay yo dwe entèdi yo. Okontrè, Leta ki ta dwe yon pwotektè pou lang lan, li pa gen pwoblèm, li kite l, y ap pase l anba pye. Lòske yon moun ap pale, ou fè fot an franse, tout moun ri w. Tout moun ri w. Men lè w fè fot an kreyòl, yo pa ba w regle anyen pou yo. Lè w fè fot an kreyòl, se pa anyen. Men ou pa gen dwa fè fot an franse. Kòman w konprann yon elèv NS 4, yon elèv NS 1, l ap ekri avè w sou telefòn, ou mande l kòman l ye, li di w m byen wi, premyèman byen an ekri BIEN, m byen wi, sèlman yon sè m ki malad. Sè m nan SEUM. Mwen m kòm pwofesè lekòl w ap ekri avè m, premyèman m pa reponn ou. Oubyen m di w aranje w, se avè m w ap ekri. Kòman yon sè w, m gon sè m, SEUM, ki malad? Mèt Gab, sa w di nan bagay sa? Alòske timoun nan fyè paske l ap ekri betiz an kreyòl. Men si an fransè, y ap gentan di non, men sa pa fò. Se sa k fè nou pa konnen kreyòl la se fè pati de idantite nou. Nou maltrete l jan nou vle. Nou ekri kreyòl jan nou vle. Nou pale kreyòl jan nou vle. Sou baz ke se fransè a nou dwe kenbe. Èske se ou k koz sa? Non. Ou se yon viktim de sistèm edikatif peyi a. Gen de timoun, nan egzamen yo, yo konn repons la, yo bay li an kreyòl, pwofesè a pa bay nòt la. Mwen m klè a elèv mwen yo, ou reponn an kreyòl, m ap ba w nòt la. Gen de timoun ki reponn an kreyòl, lefèt ke kesyon yo te fòmile an fransè, donk timoun nan pa konn pale fransè. Donk, lekòl la oubyen pwofesè a pa aksepte nòt la paske repons lan se an kreyòl. Nan etid istwa peyi a, pafwa, w ap gade Leta a vle mete plis bagay nan istwa peyi etranje ke istwa nou kòm pèp. Nou pa ka etidye sèlman istwa nou, men nou dwe etidye istwa inivèsèl egalman. Men anpil fwa w ap gade, w ap etidye Revolisyon fransèz oubyen w ap etidye Napoleyon, ou wè pafwa gen de chapit nan istwa peyi a ki te ka pi enpòtan ke sa. Men Ministè Edikasyon Nasyonal, an fonksyon de kourikouloum nan, gen de lè l mete twòp aksan sou istwa yon lòt peyi o detriman de istwa pa nou. An 1860, sou prezidan Fabre Nicolas Geffrard, ki dirije peyi a de 1859 a 1867, genyen yon dokiman ki rele le Concordat k ta pral siyen ant legliz katolik ak Leta ayisyen. Anndan dokiman sa a ke nou rele le Concordat, Leta ayisyen li remèt lekòl bay legliz katolik. Alòske, avan misyon katolik sa yo te vin ann Ayiti, yo te gen kontwòl lekòl nan peyi Lafrans. Leta fransè di, non, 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 jan bagay la prale la a, nou pa ka kite lekòl nan men relijyon. Yo pran lekòl nan men moun sa yo. Leta fransè vin gen kontwòl edikasyon lakay li. Ebyen, kisa ki pase kounye a? Moun sa yo ki te nan kongregasyon sa yo an Frans, y al fè misyon ann Afrik, y al fè misyon nan yon seri de ti peyi pov tankou Ayiti. Alòske Lafrans mete yo deyò, li di li pa ann afè avèk yo ankò, li pran lekòl nan men yo. Ebyen, moun sa yo vin gen kontwòl lekòl ann Afrik, y al fè misyon, egalman yo gen kontwòl lekòl nan peyi Dayiti. Ebyen, se apati de 1860, les Frères de l'instruction civique, si nou konn wè liv ki make FIC yo, se legliz katolik ki te vin avèk kesyon misyon sa, Frères de l'instruction civique. Ebyen, liv FIC yo, se anpil nan yo se nan yo nou te sèvi. E sa k fè, lè n ap etidye ladan yo, youn nan bagay yo pa janm pa mete nan liv sa yo, se les réalisations de tel gouvernement. Yo pa gen kenn kritik yo kapab pote. Pa egzanp, lè w ap gade lokipasyon amerikèn nan liv sa yo, y ap jis di w nan pandan okipasyon amerikèn nan, yo te konstwi Palè Nasyonal, oubyen yo te fè tèl pon, yo te fè tèl wout, yo te konstwi tèl ministè, men w pa janm wè yo kritike okipasyon amerikèn. Y ap jis fè w wè l pase kòm yon bon bagay. Donk, se apati de moman sa yo ou pral wè les frères et les sœurs yo pral vini ann Ayiti, e sa k fè yo pale de lekòl kay mè, lekòl kay frè. E jounen jodi a, moun sa yo gen plis privilèj nan peyi a. Lè w gen timoun, paran l gate l nèt, li pa janm manje lam. Ou konn wè ti, gen de kote w ap pase ou tande yon timoun k ap kriye. Se yon plat lam ki devan li ke l ap kriye a. Li pa manje lam, se espageti l manje. Gen de timoun ou tande k ap kriye, se paske yo kwit mayi moulen twòp nan kay la wi, se diri pou yo kwit. Mayi moulen manje savann. Donk, idantite nou, fòk nou ta konnen ke gen yon seri de manje nan peyi a, fòk nou konsève l. Nou te ka fè l tounen, nou te ka enskri yo nan patrimwàn, menm jan soup jòmou, menm jan diri sòs pwa legim. M pa konn si nan UNESCO deja, men bòy nan pwa. Imajine w, ou pral wè mennaj ou. Men li ta enteresan ke mennaj la fè yon bòy nan pwa, yon bòy farin mayi mele avèk yon ti kras farin frans. Men si m rive, m ap di fanm sa pa eklere. Pa eklere. Se yon pwoblèm de peyi li ye. Se yon pwoblèm de sosyete. Ki vin fè ke l oblije aranje li, malgre genyen, gen sitwon, gen chadèk, gen zoranj, li voye al achte yon jimèks, li peye moto, al achte yon jimèks deriso pou resevwa mennaj li. Èske nou wè nan ki sosyete nou ye jounen jodi a la? Pafwa timoun nan pa gentan manje, manje a te tou cho oubyen dòmi te twonpe li, pafwa li gentan bouyi ti manje a, li pa gentan manje li, ebyen mete l nan bwat vin manje nan lekòl la non, ti zanmi yo a wè, y a ri l, li p ap vin avèk li. Men se yon sosyete, se de bagay ki idantifye nou, se kilti nou, men malerezman nou voye bagay sa yo ale. Jounen jodi a, ou jwenn de moun, mwen menm, paran m tou, fanmi m tou, k al vann sitwon chadèk, zoranj grenadya pou achte switi. Lè bagay sa yo anpil nan mache, ou ka vann 3 douzèn grenadya, ou poko rive kòb Fanta a non. Ou wè moun nan fin vann 3 douzèn grenadya, l al achte yon Fanta. E lè moun nan ak Fanta a nan men l, ou wè gon fyète, Ou wè l fè yon ti debouche, li fè yon ti teke l. Pafwa, l fè tout mache a nèt avè l nan men l kenbe. Gon fyète. Gon fyète. Jounen jodi a ou t ap marye, e ji natirèl ou bwè, yo pa bwè, yo pa bwè, ou bay yo pa bwè avè w. E dlo men. Alòske, gen yon seri de gran restoran dans le monde, si w rive ou kòmande gazeuz ou p ap jwenn. Se natirèl la se gen la. Se pa fòt ou. Se eklere yo pa pèmèt ou eklere. Fò w konnen gen de restoran ou rive, ou pa ka peye ji natirèl la. Se gazeuz la w ap peye. Men lefètke w pa valorize natirèl la, se paske yo pa mete w nan yon sitiyasyon, nan yon dimansyon pou w valorize natirèl la. Jounen jodi a, nou te goumen pou endepandans. 1804, gen yon chanjman nan peyi a. E youn nan bagay pou tout Ayisyen te konnen kòm chante, se im nasyonal. Mezanmi, jounen jodi a lè drapo a ap monte, se fredone n ka fredone, nou pa konn mo yo vre. Nou pa konn kisa k premye kouplè, sa k dezyèm, sa k twazyèm. Jounen jodi a, im nasyonal, li pa yon obligasyon nan lekòl yo ankò. Jounen jodi a, se goumen w ap goumen pou yon jèn ak yon jèn ekolye pou l al moute drapo. Jounen jodi a, lòske de jèn kanpe, kenbe drapo a y ap monte l, pa gen fyète vrèman. Okontrè, gen de lè y ap tchipe, direktè sa toujou frekan, w radòt moute drapo. Alòske se te yon privilèj pou l ta ye pou kenbe drapo peyi w, paske drapo a senbolize libète. Li senbolize ke ou te voye esklavaj ale. Malerezman, nou pa konnen sa nan peyi a ankò. Jounen jodi a, kote ki pèmèt nou, ki ta dwe pèmèt nou reyini, lyen sa yo disparèt. Jounen jodi a, Akayè pa vle di anyen nan peyi a. Jounen jodi a, Vètyè pa vle di anyen kòm lye de memwa. Jounen jodi a, la ville de Gonaïves pa vle di anyen kòm lieu de célébration de la fête de l'indépendance. Jounen jodi a, la Crête à Pierrot, Marchand Dessalines pa vle di anyen nan peyi a. Jounen jodi a, le Môle Saint-Nicolas pa vle di anyen, Fort Jacques et Alexandre pa vle di anyen. Jounen jodi a, yo kondisyone nou, sèl sa pou n konnen anndan peyi a, se non bandi e nan ki zòn y ap feraye. Tout sa ki idantifye nou, tout sa k kapab pèmèt nou gen fyète, gen ògèy, nou pase yo anba pye. Jounen jodi a kòm jèn, kòm moun k ap panse nan peyi a, fòk ou pran anpil rekil pou pa nan pwoblèm avèk moun. Paske anpil nan nou, depi yon moun di se vodouyizan, nou pran l pou dyab, se moun k ap kraze peyi. Li pa sa vrèman. Jounen jodi a, se pa paske w katolik pou w pa vle wè pwotestan. Se pa paske w pwotestan ki fè w pa vle wè vodou. Nou tout gen plas nou nan sosyete a. E jounen jodi a, se eklere pou eklere, se fòme pou fòme, se edike pou edike. A grigri! M byen kontan se grigri m ap di sa la. M byen kontan se grigri m ap di sa la. Kèlkeswa relijyon w, se dlo legliz katolik la mòn ap bwè. Vrè ou fo? Nou pa ka nan ipokrizi ak tèt nou. Lòske ou fòme, ou eklere, ou gon jan ou wè bagay yo. Jounen jodi a, pa gen kenn ti pastè tèt pete k ap vin fè n konprann yon seri de bagay. Nou bezwen moun sa yo tou. Jounen jodi a, se dlo legliz katolik la. E lè jou pa genyen l, se Kavalye mwen ale, se Kafou Jòj mwen ale, se Jamè Vi mwen ale. Men jounen jodi a, si pè a te vini avèk yon gwo lekòl pwofesyonèl, si legliz batis de Grigri te vini avèk yon bon lekòl enfòmatik, fòk li te enskri tout moun ladan l wi, li t ap bon pou kominote a. Paske nou bezwen tout relijyon yo pou nou fè sosyete a, pou nou fè kominote a. Ebyen, la relijyon vodou se relijyon ki plis viktim nan peyi a. Li sibi anpil, anpil, anpil pèsekisyon. Paske katolik rive nan peyi a avèk larive de Christophe Colomb an 1492. Donk, lòske yo di Christophe Colomb debarka a Mòl Sen Nikola e i planta une croix, kwa sa a, li senbolize larive de legliz katolik an Ayiti. Paske Lespay se yon peyi katolik li te ye, donk le roi Ferdinand et la reine Isabelle, li te di e Christophe Colomb, tout kote ou rive, tout tè yo se tè nou yo ye, y ap pou Lespay. E egalman, tou konvèti moun sa yo nan relijyon katolik la. Donk de 1492, avèk larive dè esklav, vodou kòmanse ap antre nan peyi a. E pwotestantism, li pral rive nan peyi a kilè? Li pral rive nan peyi a an 1816, sou gouvènman Alexandre Pétion. E sa k fè an 2016, yo fete an Ayiti le bicentenaire du protestantisme en Haïti. Alòske legliz katolik gentan fete plis ke 500 zan degzistans an Ayiti. Donk avèk larive de legliz pwotestant, avèk legliz metodis, se le méthodisme ki ta pral rive an Ayiti avan, vè 1817, 1818 yo. An 1823 pral gen le baptisme ki pral rive, e le baptisme sot fete lane dènyè les 200 ans, yo fete 200 zan an Ayiti, 200 ans du baptisme. Pral gen legliz wesleyèn ki pral rive vè 1842, vè 1942, eksetera. Donk, apre sa, tout lòt kongregasyon yo, Nazareyen, de Dye, eksetera, ofiramezi, yo pral rive, e chak moun sa yo pral fòme yo vè yon bagay. Ebyen, te gen de kanpay ki te fèt kont legliz e kont le vodou, paske yo te di, depi yon moun se nan vodou w ye, la campagne anti-superstitieuse, sa vle di kòmsi vodou, depi yon moun nan vodou, se bagay moun sal, se bagay, non! Se bagay dyab. Se sa yo met nan tèt nou. E kiyès moun ki mete l nan tèt nou? Se lòt moun. E sa k fè, w ap wè moun nan, depi moun nan se vodouyizan li ye, li pa ka zanmi avè l. Men non. Alòske, gen de lè kretyen an ap vwayaje, se yon vodouyizan ki pote l. Menm jan gen de lè vodouyizan an ap vwayaje tou, se yon kretyen ki pote l. Nou bezwen lòt. Lòske w al lopital, èske tout medsen yo se kretyen yo ye? Lè w al labank, èske se kretyen yo ye? Non. Donk, on a besoin de tout pour faire un monde. Donk, sa yo vrèman enpòtan. Ebyen, ki difikilte nou gen jounen jodi a pou idantifye nou nan mond sa a? Ki difikilte? Ebyen, n ap viv nan yon mond ki globalize, ki inik. Gen yon otè ki rele Bertrand Bardy, li ta kapab rele sa la territorialisation du monde. Sètadi, mond lan, li vini teritoryalize, se yon sèl li ye. Ebyen, pwoblèm nan se paske pa gen de politik anndan peyi a e nou pa gen lè mwayen pou nou te fè kilti nou an dominan. Rezon, nan radyo nou yo, gen de radyo, se mizik etranjè sèlman k ap jwe ladan yo 24 sou 24. Gen de radyo, si w al mande yon emisyon ladan l, se pou fè emisyon vodou, yo p ap ba ou l. Nan radyo yo, ki emisyon yo fè pou pale de kilti peyi a? Ki emisyon yo fè pou pale de manje anndan peyi a? La a, li poze pwoblèm. Jounen jodi a, lòske nou vwayaje kòm jèn Ayisyen, sa bay ti pwoblèm. Lòske nou vwayaje kòm jèn Ayisyen, otomatikman nou vwayaje, nou detache de tou sa n te genyen ki idantifye nou kòm Ayisyen. M ap reprann. Lòske nou al nan yon peyi etranje, nou detache nou de tou sa nou genyen ki idantifye nou kòm Ayisyen. Se sa k fè w ap wè nèg la al fè 3 mwa Nouyòk, vini l vini l pa pale kreyòl ankò. Se you know, so, but, yes, make sure se yon fucker w ye man, bagay sa yo. Se blòf. Lòske nou vwayaje kounye a, nou vin ap fè pwomosyon pou peyi kote n ale a. E sa k fè w ap wè sou estati jèn ayisyen k fèk al nan Biden nan, ou p ap twò wè l ap met anyen kòm Ayiti. Se gwo gratsyèl, gwo machin, gwo pakin, gwo manje. Bon, ou konnen lè n vwayaje konsa, n pa twò abitye ak manje. Se gwo manje n ap mete. E tout ap montre nen. E kòmsi moun sa yo, yo pi ameriken ke Joe Biden. Gon seri de moun k al nan Biden la, moun nan pi ameriken ke Joe Biden. Paske ou wè moun nan detache l de Ayiti. Bon, m konprann ou fèk rive, yo rele sa le choc des civilisations. Otomatikman ou fèk rive, w ap etone. Gon seri de bagay, men aprè fòk ou pran yon rekil pou konnen ke ou gen idantite pa w. E moun sa yo, se yo w al sèvi. Se si w te nan peyi w, w t ap rapòte plis pou peyi w. Donk, le choc des civilisations, jounen jodi a, avèk jan lemonn prale a, li vin difisil pou yon jèn Ayisyen idantifye l. Li tèlman difisil pou yon Ayisyen idantifye l, jounen jodi a, tout moun nèt, yo menm cheve ak Rihanna. Depi w pa gen yon cheve Jennifer Lopez nan tèt ou, kòmsi w pa gen cheve. Pi fè ke ou gen yon bèl cheve natirèl nan tèt ou, ou pito al kouve l a yon lès oubyen a yon perik. Poukisa? Se paske mwen menm pou m koze avè w, nan tèt ou se sa k bwote a. Men se pa fòt ou k fè w mete l. Se paske nan tèt ti mesye yo se sa k bwote a, ou oblije antre ladan l. Ki vin fè ke lòske yon jèn soti avèk cheve natirèl li, li pa santi li konfòtab. Alòske si sa te bay posiblite pou vin lekòl avèk bagay sa yo, ou t ap wè tèt tout medam yo la byen bèl. Se kòmsi cheve natirèl la kounye a, ou se yon jèn tèt grenn. Ou se yon jèn ayisyen tèt grenn. Ebyen, mache a tèt grenn ou, se li tèt ou. Men pa wè anyen de mal nan sa. E kounye a w ap wè yon seri de ti mesye, tout ti kòb yo nèt yo sanble l mache pwodui pou nou ti cheve. Nèg la pa menm pa fwoute la ou gwo tras la. Sa di w pa ayisyen ankò. Ou se yon moun k ap chache yon lòt moun. Bon, anpil fwa e ti medam yo toujou ap chache ti koulè yo. Men ta sanble nan moman la, mesye yo pote bay medam yo nan chache koulè. E nan moman m ap pale avè w la, si gon kòmès k ap pi byen mache an Ayiti, se kòmès pou achte pwodui eklèsisan. Oubyen n ta kapab di pou moun douko. E makak w ap fè? Donk, nou anvi pèdi idantite nou. Nou anvi pèdi idantite nou. E se pa fòt nou, se pa rapò avèk ejemoni grann pwisans yo ki domine mond lan pa rapò a la lang, langlè. Sensèman, si w pa konn pale anglè jounen jodi a, mond sa a kòm pa fèt pou ou. E sa k fè, nou pral wè aprè, pou n fini, kesyon rezistans lan, kòman w kapab reziste pou w kapab idantifye w, paske pou w idantifye w jounen jodi a la fòk ou reziste, paske gon seri de bagay se goumen pou goumen kont yo, ou pa ka entèdi yo vrèman. Jounen jodi a, Ayisyen an, li pa ka idantifye l, li pèdi tèt li. Kòman l pèdi tèt li pa rapò a medya yo? Jounen jodi a, gon seri de aplikasyon, tout moun nou konnen ki te nwa, aplikasyon an fè l wouj nèt. Se kòmsi, lòske moun nan vin fè foto a, l panse se sa l ye vre. Moun nan pèdi tèt li. E kòmsi mete yon estati pandan w byen nwa se yon pwoblèm. Se lè w mete l, ou ba l 20 koulè epi pou wè w yon ti blan. E makak. E makak wi. E mwen di w sa. Se makak. Men sa k fè sa se paske gon seri de medya k ap veyikile yon seri de enfòmasyon. Nan fim n ap gade yo. Pou moun ki kretyen la yo, si yon fim Jezi fèt a yon moun nwa, èske n ap gade l? Si Jezi se yon moun nwa tèt grenn, ki soti Senegal, èske w ap gade l? W ap gade l, Jezi pa w la se yon Jezi cheve pat sou do. E n tèlman ipokrit, depi yon gason anndan legliz la, Nou mande l fò l taye cheve l e n ap gade Jezi ak gwo cheve nan fim nan. Cheve l pa sou do l, nou pa mande l pou l taye l. Ou wè w se egare. Fò w fon fason pou w eklere menm jan avè m, pou w konprann bagay yo. Fòk ou chache konprann bagay yo yon lòt jan. Sa w ap gade a li pa Jezi vre. Se yon aktè k fè yon fim, e gen fim Jezi afriken tou. E moun sa yo nwa. Disip yo nwa, Jezi nwa. Men gen de moun an verite, si ta moun se yon Jezi nwa, l ap vire chèn televizyon, l p ap gade l. Se yon Jezi blan. E sa k fè kounye a, tout bagay ki fèt, nou anvi, nou di se pèp nwa yo. Tout bagay sal, nou di se moun nwa ki fè yo, se moun ann Afrik. Tout bagay ki sal nèt, nou voye l ann Afrik. Tout bagay ki bon nèt, nou voye l ann Ewòp. Se moun sa yo pa konn fè peche. Nou tèlman pèdi idantite nou, nou pa valorize moun nou yo, se moun lòt kote nou valorize. Ki vin fè ke si m pa met chemiz mwen anndan pantalon, m p ap ka moute chè legliz la. Alòske lòske ameriken an vini, paske l konn voye kòb pou kouvri legliz la, nou resevwa l sou chè ak bout chòt. Makak n ap fè. Ya. Nou pèdi tèt nou. Nou pa konprann kiyès nou ye. Jounen jodi a gon seri de rad, depi l gen anpil koulè sou li, m di se rad dyab. M pa ka moute chè avè l. Pou m moute chè, fò m moute, se ak chemiz blan m moute chè. Men si se yon bèl rad afriken, se kòmsi moun an Afrik yo, moun an Afrik sa yo konn sa moun dyab nèt. Sa yo, nou menm kòm jèn k ap reflechi nan nouvo segondè 4, se klas de la réflexion, se klas de la remise en question. Fòk nou kesyone yon seri de bagay. Fòk nou aprann kesyone yon seri de bagay. Ki solisyon ki posib kounye a pou nou soti nan sa a? Paske jan m di nou an, kesyon koulè a, se pa nou k met tèt nou ladan l. Kesyon ouvri ekonomi peyi a pou nenpòt ki etranje vin vann ladan l, se pa nou k met tèt nou nan sa. Se peyi a k pa vini avèk de politik ekonomik. Li pa vini avèk de baryè, de baryè dwanyè, ki fè ke nenpòt ki moun ka vin fè kòmès anndan peyi a. Paske gon seri de bagay, se Leta ki te dwe ap ede n konbat yo. Leta pa t sipoze kite nenpòt fim pase nan peyi a. Leta pa t dakò, pa t dwe dakò nenpòt bagay ap vin vann nan peyi a, nenpòt ki sereyal ap vin vann nan peyi a. Se Leta sa ki te dwe envesti nan agrikilti. Men jounen jodi a la, si w al aprann koud, yo kòman vire w lè w al aprann koud wi. E kòmsi w la pou fèmen rad sèlman. Timoun, nan mond sa n ap viv la la, si n pa met tèt nou an plas, pi devan lè n gen konprann tankou m, n ap regrèt wi. Lycée Grigri, je m'adresse à vous. Si jounen jodi a w pa pran tèt ou, pi devan w ap regrèt, w ap wè ki valè erè ke w te fè. Nou tèlman pèdi tèt nou nan mond lan. Elèv la pa gen yon grenn liv pou l vin lekòl la. Men l a yon telefòn ki vann 40 mil goud nan valiz li. Men pou li e li k pi gwo elèv la. Jounen jodi a pou yon moun pi gwo elèv nan yon lekòl, se pi gwo telefòn pou genyen. Ou pa bezwen ni ap fè pi gwo mwayèn, ni gen plis liv. Pi gwo telefòn pou genyen. Sa k fè sa lè rekreyasyon pou m fè sèlfi. Se radòt, se betiz, se egare, se makak. Chè jèn, pito w te achte liv pou fòme tèt ou pito. Gen de jèn la, depi telefòn nan fè 1 an nan men l, fò l chanje l wi. Mwen m gen sa depi 2019. Depi 2019. M achte l 1600 dola. M poko janm chanje l. E si m ta vle chanje l, nan 45 minit la, m ap kapab. O, a lenstan menm. Donk, anpil fwa jèn nan, li vle ale vè le materyèl olye l fòme tèt li. M pral fini pou m di w ke ou tèlman pèdi tèt ou nan mond lan. Jounen jodi a ou tèlman fyè lè w nan yon bal pèpè. Paske di w pa pral achte twal, bay fè rad mal fèt pou ou. Men w tèlman alèz pou achte rès rad moun. Ou tèlman, nou tèlman pa gen, pa bay tèt nou respè, pa bay tèt nou diyite. Yo tèlman pa leve nou ak ògèy. Yo tèlman leve nou de manière terre à terre. Yo tèlman leve nou san valè. Paske jan peyi a ye la timoun, se nou pou chache valè bay tèt nou. Peyi a pa ba n valè vrèman. Èske nou konnen ke vès ki sou mwen an oubyen soulye k nan pye m nan oubyen boksè k sou mwen an, si m rele yon ti fanmi m sou Kafou Jòj m bay li, yo p ap dakò? Y ap twouve m derespekte yo. Rès rad mwen, kiyès mwen ye m ap ba w rès rad? Si w t ap ban m, w t ap ban m nèf. Sou moun frekan. Alòske si m al nan Biden demen maten, depi nan èpòt la m mèt bay li, y ap kontan. Menm rad la, menm moun nan, sof ke m gon lòt tit, m se dyaspora. Men, si w al lekòl, ou pa ka nan nivo sa a. Poukisa depi m rive lòt bò a, m mèt voye rès kilòt, rès boksè, w ap pran yo? Menm moun ki nan zòn nan p ap pran anyen nan men yo, se rès. Se yon pwoblèm dedikasyon. E jounen jodi a, ou pa ka plis fyè lè w ap achte pèpè ki se rès rad moun ke yon bagay ki nèf. Se paske nou vin di idantite nou. Epi pou nou reziste a tout bagay sa yo, l ap trè difisil. Paske la télévision dans le monde se pa nou k kontwole l. La mode dans le monde se pa nou menm ki kontwole l. Kesyon manje dans le monde se pa nou k kontwole l. E sa k fè w ap wè tout savann nan la w jwenn Coca-Cola achte, w ap jwenn Pepsi, w ap jwenn Sprite. Men èske kounye a m ka pran kachiman m voye al fè ji pou al vann Ozetazini? Non. Se peyi a ki te sipoze fè pwomosyon nan radyo l, nan televizyon l pou sa nou gen kòm pwodui pou n al vann nan lòt peyi sa yo tou. Peyi a tounen yon poubèl, tout sa ki vini ladan l, nou vin pèdi tèt nou. Ebyen, nou bezwen fè sa ki rele la revendication identitaire pou nou konnen kòm les jeunes haïtiens, se nou ki se manman libète, nous avons fait la révolution, nou gen le combat direct pou nou vann nan tout peyi a. Fòk nou di ke nou gen stil rad nou pou nou vann. Fòk nou di nou gen diri sòs pwa legim, nou gen soup joumou. Se yo k fè fyète nou. Lòske m rive Chili, wi m rive la vre m al travay. Lòske m rive Brezil, m rive Ajantin, m rive Meksik, m rive Etazini, Frans, Kanada. Fò m ka al pale de Desalin, fò m ka pale de Toussaint Louverture, fò m ka pale de la révolte des esclaves. Se yo k pou nou. Ou pa ka rive nan peyi moun yo, sèl sa w ka fè se met yon stati ka yon gratsyèl, yon kay 50 etaj. Respè pou genyen an, se pa nan fè foto manje met sou stati w. Respè pou genyen an fòk ou di bon sa se Citadelle Laferrière, sa se Krèt a Pyero, sa se diri sòs pwa legim pla nasyonal, sa se legim siri krab, se yo k pou nou. Paske w pap janm wè ti ameriken ap poste anyen pou Ayiti, se ou sèlman k ap poste bagay pou yo. Donk, nan kontèks mond sa a, li vrèman difisil pou nou reziste. Bagay yo nètman difisil. An rezime, kòman Ayisyen ka idantifye l? Jounen jodi a nan mond lan, li trè difisil pou idantifye w. Paske se idantite lòt moun sèlman nou pote. Men fòk nou konnen ke malgre lòt idantite yo anvayi nou, nou menm fòk nou fè rezistans lan pou n konprann ke nou gen pwòp idantite pa nou. Kòman ou kapab fè rezistans lan? Ou pa ka anpeche ke diri a vin vann sou mache a. Men, fòk ou prè tou pou di timoun yo, ebyen, n ap manje mayi moulen, n ap manje malanga. Gon seri de manje timoun pa manje ankò. Gon seri de bwè, e gon seri de ji yo pa vle bwè ankò. Sa yo, ou kapab fè l konsa. Se sèl mannyè w genyen pou fè rezistans sa a, ki pa reprezante anyen, paske w ap wè l parèt piti, men k ap yon gwo bagay parapò a jan mond lan ye jounen jodi a. Merci de m'avoir suivi. Valè de la teknoloji, de tout aktivite nou fè, depi pa gen prezans teknoloji, sa di nèg k ap fè foto, k ap fè videyo, ebyen nan 10 an ankò, sa w te fè a ou p ap ka reviv li. Donk se poutèt sa n ap. n ap remèsye dabò Zach Fotografi, nou gen Master G Fotografi, epi nou gen Glad Fotografi. Donk nou pa gen lajan ase pou n ta peye nèg sa yo. Paske soti Côte-de-Fer vin la, oubyen soti Masak vin la, donk ou pa gen mwayen ase pou ta peye moun sa yo pou vin retransmèt sa k ap fèt la an dirèk. Donk, meyè fason nou genyen pou n peye moun sa yo, meyè fason pou n gen, nou genyen, nou ka remèsye moun sa yo, se gras avèk yon kontantman, yon aplodisman. E sa k fè m ap mande nou, kounye a la, pou n aplodi Zach Fotografi, Zach Fotografi epi Glad Fotografi ki la avèk nou jodi a. Master G Fotografi, eskize m. Epi Zach Fotografi, e answit Glad Fotografi. Donk, avèk yon aplodisman, m panse, menm si n pa gen ase lajan pou n ta peye yo, men omwen, n ap montre ke nou konprann enpòtans sakrifis yo fè, sa k fè yo prezan jodi a. Silvouplè, bat yon bravo pou moun sa yo. Ok, mèsi. Epi m ap mande yon dènye aplodisman pou direktè Graphic Plus. Donk, jodi a vandredi, li te ka chwazi ret nan biznis li. Men, li fè deplasman an. Donk, direktè Graphic Plus, fè yon ti kanpe wi. Donk, m ap mande nou yon gwo aplodisman pou mesye sa.